Se byen chè pou peye l. Ewa, ewa, sa se te gwo koze. Ewa, ewa, zansèt yo te pale. Ewa, ewa. Nan gwo jou sa a, vandredi 10 janvye 2025, Sant Kiltirèl Les Ateliers Théo kontan anpil pou n akeyi nou jodi a nan Sant Kiltirèl Brezil Ayiti. Maten an la a, 10 janvye an, donk nou ka wè ekspozisyon sa a, donk rèv la rive nan moman pou nou wè tout moun ap viv li. E si n ap gade falis lan, premye falis lan, gen yon triyang. Donk, tout èv sa yo, yo eksplike an gwo nouvèl nesans. Men gen anpil moun ki di, gad, kouman misye fè se yon falis pou l montre, pou l pale de nouvèl nesans? Byen si, byen si, se de bagay gen yon ipokrizi, nou menm n ap pase pa tout sa ke moun kache, men pou n montre byenfè, paske tout kote ke ki gen negativite, pozitivite a ladan l. Paske kiyès moun ki pa pase pa yon falis pou ke l vin sou tè a? Donk, menm ke w ta vle di ke avèk teknoloji e yo ka pran spèm pou ke yo vin gen yon moun, men aparèy la. Donk, moun ki fè aparèy la, li te sòti nan ògàn, donk, nan yon fanm avèk yon gason. Donk, jodi an, nou wè ke sa, se pa yon bagay ke nou ka kache. E menm la ankò, falis lan, nou ka di konsa ke, a, timoun pa ka gade l. Men, ban m di w, menm sa ankò, lamedsin ka sèvi avè l. Joyeux anniversaire, Débo. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Nou konn sa mande fyèl, fò n pa manke sèvèl, pa pran pòz krebete, aprann sa nou te ye. Ewa, ewa, piga n manje manje bliye, piga n manje manje. Poukisa 10? Chif 10 la reprezante plenitid, reyalizasyon ak nouvèl kòmansman. Se yon chif ki reflete yon sik ki fini pou yon nouvo ouvri. Tebo 109 te toujou mete filozofi sa nan travay li, chèche fè moun konprann ke menm nan lapenn gen posiblite pou rekonstwi, pou reyini fòs nou ak kontinye. Poukisa 10 janvye? Janvye, mwa premye nan ane a, se yon peryòd nan refleksyon ak nouvo aspirasyon. 10 janvye, anplis de sa, se fèt Tebo 109. Genyen rezon pou m ta plenyen, men m pito konte sa m genyen. Defwa m bite m degringole, men lè m tonbe m toujou leve. Sou de pye mwen ki pote mwen kote tout sous dlo yo ap koule. Gon bagay yo rele counseling, pa vre? Kote ke yo fè de moun yo vini, y ap pale avè yo, e pou yo poze yon pakèt kesyon, paske yo pral antre nan yon vi a de. Men mentnan, tout sa yo, moun yo pa janm panse avèk yon iwològ. Men yon iwològ, yon jinekològ. Donk tout moun sa yo ka jwe yon wòl, sitou de moun ki poko rantre nan fè bagay, èske w wè sa m di w lan, donk avan maryaj la. Donk, yon iwològ ka montre nèg la kòman l dwe pran swen tèt li, kòman l dwe prepare lespri l avèk sa, kisa l dwe manje, tou sa. Donk se pa al pran de konprime ou pral tiye tèt ou. Donk yon nèg kòmsi ki pa ka satisfè madanm ni, gon pwoblèm. Sa ka anchene avèk yon divòs. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Chache konnen yo, tanto lanlè, tanto lanba. Chache konnen yo, yo ni batapik, tankou pik. Chache konnen yo, men l ap gade nou sou kote a. Chache konnen yo, yo. Nan nouvèl nesans lan, premye m prezante miwa la. Donk nou tout ann gade tèt nou nan miwa pou n wè. Èske nou pa gen de zye detounen menm jan, èske gon bagay ki diferan avèk lòt? Donk, Lè nou avanse pi devan, nou wè kòmsi gen yon gita. Donk sa se youn nan bagay nou pa gen pèsonn ki ka viv san amoni. Se de bagay ke la mizik, donk ki pèmèt ke ki ka mete nou ansanm, ki ka fè nou santi n ap viv youn ak lòt. E gen yon èv mwen montre, pa egzanp, ou wè ki genyen balans ladan l. Men ou wè balans lan se kòmsi de grenn zanno. Se mande m mande avèk lidè yo fòk nou tande anplis. Se antandman, se de bagay ke nou dwe genyen lè ke ou nan yon peyi, ou se lidè nan yon peyi. Donk, gon kote, mwen montre ke Ayiti, e nan èv lan, donk sou lakwa. Donk ki gen rach, ki gen kouto, ki gen drapo, e tou sa, kat drapo. Donk kat drapo sa yo, yo reprezante kat peyi. Men, anlè a, nou gade nou wè kouto yo. Men èske w konnen, nan kat peyi sa yo, Ayiti se youn. Premye peyi ki pèmèt Ayiti pa ka devlope, se Ayiti. Enfin, pour assurer la continuation de ses travaux et de ses rêves après sa retraite, c'est pour son œuvre crée d'une part une association dénommée Espoir la vie pou Timoun yo, ELT, qui prend en compte la formation artistique des enfants et d'autre part, il a fondé, en collaboration de plusieurs autres artistes, le centre culturel Les Ateliers Kebo. Nou se pitit yon ras, ewa, ewa, ras fanm gason vanyan, ewa, ewa. Nou ka bati yon nasyon, ewa, ewa, ki paret ak nasyon, ewa, ewa. Nou konn sa mande fyèl, fò n pa manke sèvèl. Lè l kanpe, lè l kanpe pou l chante, wosinyòl k ap pase vin poze pou tande. Fòk edikasyon an refèt. Donk, pou edikasyon an refèt, mwen menm fòk m fè pwopozisyon de tout sa ke moun ap pale, men yo pa janm bay yon egzanp. Donk, mwen montre ke lajenès avèk bibliyotèk la, fòk lajenès konn ki liv ou dwe li. E lèkti se youn nan vwayaj ke w ka fè, oubyen se konesans, oubyen abitasyon avèk de konesans de moun ki ka ede w avanse. Donk se pa paske se de moun ki pou anndan lakay ou. Men li enpòtan pou ke ou ka chwazi yon moun k ap viv ann Azi kòm coach ou. Ou poko wè l on jou. Men atravè sa l ekri, avèk sa w ap li, w ap aplike, sa ap pèmèt ke yo wè lavi ou, nan lavi moun sa a, lavi moun sa a, nan lavi ou. Donk, nou gade on è ki gen chèn, on tèt. Donk, sa a se on istwa ke se on bout bwa m jwenn, yo te fè on chabon Sen Michèl de Latalay, ke m pran l. Men, retire pa bon. Ou wè nan tout kote kòmsi pa gen pa bon, pa bon. Ou konprann? Epi retire li bay on tèt ki krez. Men anndan tèt sa a, nou wè chèn nan. M montre nou sa, se pou premye bagay fòk nou ka konsyan de tèt nou. Anpil moun pa fè l, m montre w chèn nan menm. Men il sifi ke w wè chèn nan nan may ou, ou wè l, epi m mete miwa la, w ap gade tèt ou ladan l. Djagana, mèsi anpil pou valiz mwen. Moun ki fè istwa de l'art, ki fè estetik, yo di menm ke ou pran objè a dirèkteman nan lavi piblik la, ou mete l nan, ou mete l kòm objè d'art, ki se yon redimèt, men Kebo ale plis ke sa, li fè atizana menm, li enpoze l kòm èv. Donk, apre tou sa, m montre yon èv ki se yon aparèy k ap bay mizik. Men, li reprezante yon yèn tou. Donk, yèn nan, se yon gwoup bèt ki nan chan an, ke nou ka pran egzanp de li, ki konn manje lyon an anpil fwa. Paske bèt sa a, depi ke gen yon lyon ki atake yo, yo tout nèt, yo kole sou lyon an, menm ke lyon an ta tiye 2 ladann, yo p ap bay vag jiskaske yo menm, yo rive atenn Ou mèt wè nou gaye, ewa, ewa, yon jou n ap rasanble, ewa, ewa. Akayè nou kontre, lakou Badjo n prale, nan Soukri n a pase, vil Okan n a rive, ewa, ewa, pou yon wonmble egalite, pou yon konbit sò delivre. Pou mwen, envite nou lajenès, ann pa kritike moun ki te anvan yo. Paske se vre, jodi a nou se pwodui yo. Men ban m di nou, gon pakèt, pakèt bagay yo fè ki bon. Men nou menm sa k fè ke nou ka plis kritike e yo menm tou yo ka kritike, se paske nou kite fòs mal la domine. Men ou konn sa k pase, tout kote k gen mal la, gen byen. E tout kote gen byen, gen mal, yo se yon ekilib. An nou fè ekilib sa yo pou n gade sa n ap retire ki pa bon, pou n kontinye mete sa ki bon, e pou n ka toujou kenbe tou sa ki bon nan sa k mal la, pandan ke n ap detwi sa pou n detwi an, pou ke nou ka rive gen yon peyi kote ke nou ka rive gen yon tèt a tèt pou nou viv ansanm tout bon vre. Gen bagay istwa, si yo pa di m p ap konnen, men m ap di sa m wè. Donk, yo te di pou Jean Bertrand Aristide ale, pa egzanp. Donk, istwa montre m ke gen yon pakèt bagay ki pa t bon. Men, moun ki t ap di yo ale yo pa t bon. Gen yon plan pou yo te di men kisa nou dwe fè aprè l ale. Donk, tout moun ki pase la nèt, tout moun ap rele. Èske w wè mwen menm pèsonèlman kòm atis, m ka nan ap kritike moun? Yo ban kolera, nou bezwen manje, yo ban nou fatra, nou vle abiye, yo ban nou pèpè, nou bezwen leve, yo mete n atè. Avèk Desalin, avèk Toussaint Louverture. Donk lide sa, nou pa imite nèg sa yo. Si n te imite nèg sa yo, nou t ap grandi. Respè pou fanm. Respè pou fanm, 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 fanm. Respè pou fanm. Respè pou fanm, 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 fanm. Gen moun ki ka konte konbyen grenn ki tonbe, kiyès ka kalkile konbyen tonm ki fouye? Gen moun ki ka konte konbyen moun ki neye, konbyen galon dlo je depi lontan k ap koule. Fanm ki minis se fanm, fanm ki prezidan se fanm, fanm ki majistra se fanm, fanm ki senatè se fanm, boujwazi se fanm, madan sara se fanm, se fanm. E rete m nan peyi a, li se junior, men se dwayen an. Paske nan batay mwen an, fò m gon doktè, fò m gen de moun ki gen de kapasite, paske m son atis, men m pa fè istwa de la. Men m gen dwa jodi a, pòt la ouvè pou ke m gen yon seri de konesans. Men li menm li gon etid, fò n gen zouti sa yo. Paske ou ka rive yon kote w kole, w ap bezwen sa yo. Jodi a, se pa paske yon nèg fè yon etid ke w pa fè, pou pè l. Se sa m wè anndan peyi a. Nou pè moun ki gen kapasite yo. Jodi a, wè mwen menm, si yo di m minis kilti kounye a, m ap di men chèf kabinè m. Epi w ka pa janm wè m pale. Yo t ap di premye minis ki pa pale. Paske moun ki ka pale a, ann kite l pale, moun ki metrize bagay la. Ou mèt wè nou gaye, ewa, ewa, yon jou n ap rasanble, ewa, ewa. Akayè nou kontre, lakou Badjo n prale, nan Soukri n a pase, Vil Okan n a rive, ewa, ewa, pou yon wonmble egalite. Jodi a se fèt ou. Jodi a se fèt ou. Se yon aplodisman silvouplè pou di felisitasyon e konpliman. Mèsi. Mwen di mèsi a tout atis yo, a tout operatè kiltirèl yo ki pral fè mizannèv, mizanplas pou ke nou avanse avèk pwojè sa a. E dènye moun m rete la pou m di mèsi, se jounalis yo. Travay nou yo anpil. E mwen menm, m pare pou m kolabore e pou nou menm tou, nou kolabore ansanm avè m pou n fè gwo travay sa a pou peyi nou an ka rive gen plizyè mize ki nan depatman yo, ki nan seksyon kominal yo, e poukwa pa, menm lakou yo dwe yon veritab sit kiltirèl ki pou pèmèt touris antre nan peyi a, pou konprann filozofi nou e pou konprann kisa nou genyen kòm richès etanke pèp. Gras a ou, evènman an tounen yon siksè ki la pou selebre talan ak eritaj. Ann valorize li, ann prezève li, ann pataje li ak rès mond lan. La culture avant tout. Ala kontan m kontan, aswè a m nan peyi m. Ala kontan m kontan, aswè a m avèk fanmi m. Ala kontan m kontan, aswè a m avèk fanmi m. Ala kontan m kontan, aswè a m nan peyi m. Se ou k ban m lavi, menm si m al kite w, yon jou fò m retounen nan pye.